fè? Mwen la, m ap chèche l, m pa jwenn li. Yeah, m ap chèche misye, m pa ka jwenn li. Ok. Sa vle di, yon sèl kou la, li rete, se fre l ap fre. Yeah, se fre l ap fre. Wè la, fòk m konnen ki kote misye jwenn kòb sa yo pou l ap fre konsa. E si m pa ka jwenn li de fas pou m pale avè l, pou m konnen ki kote l jwenn kòb sa yo, m ap fout kidnape l. Yeah, m ap kidnape misye. Paske fòk misye di m ki kote ke l jwenn kòb sa. Wè la, ban m lage, paske kote m ye a pa bon. Gen bagay m pa ka konprann wi mesye. Franchman si m te konnen sitiyasyon se konsa l t ap vin ye pou mwen, m pa t ap aksepte èd sa menm. Kèt mesye. Lòt la soti kote l soti, l al nan salon lòt la wi, kareman pou l bo. Yow, sa w gen w kraze telefòn mwen konsa? Oh, ki mòd bagay sa? Oh, wè, kay gèt kote w kanpe. Oh, konsa menm, ou still parèt sou yon moun konsa san salitasyon. Sa w te panse? Sa w gen w kraze telefòn mwen konsa? Ou tèlman anmède, sa tèlman anmède, sa tèlman kraze telefòn mwen, gade yon zen. Kiyès ki te ba w dwa? Oh, ban m di w byen cheri. M ap rele w, plede rele w m pa ka jwenn ou. Ekri w, okenn repons. Ou konprann? E m konnen nan moman w ap gen bezwen m. Ou bezwen m nan moman. Ou konprann? Malgre tout sa m fè menn, ou pa big up. M still kite yon mesaj pou ou e m konnen ou pap pa vini, ou pap pa reponn. Ou konprann? Nan ki kay w ap resevwa m lè w di konsa m ap gen bezwen w la? Tout lasent jounen m wè w nan lari wi. Oh, ah, cheri. M pa janm wè w yon kote menm, tankou w ap rantre yon kote menm non. Kòman sa? Gadon mòd moun. Ok, ban m di w, ou wè m ou pa rele m? Bon, sa k fè w favè sa menm? Pandansetan ou konnen m gen bezwen w? Sa k fè w favè sa k ba w bagay sa a? Ah, cheri, pa fè sa. Pa fè sa. M pa t janm panse ou t ap fè sa non. Imajine w, ou konnen m, ou s on moun ou konnen m renmen. Ou konnen sa trè byen. M tèlman kraze telefòn ou ap apèl, kite tèks pou ou ou pa janm ka reponn. Gen de bagay m pa ka konprann wi. Èske sa se pa okouran li ye menm? Plan, plan, plan. Bon zanmi Djami wi menm. Rive sou mwen. Kèt. M pa konprann ditou non menn. Franchman menn. Epi m ap poze tèt mwen kesyon, èske se nan rèv mwen ye tou wi menn? Lòt la parèt li jwenn mwen sou chemen l. Mesye o, mesye o. Poukisa? E m konnen nan moman, nan moman ou bezwen m. Paske nan moman w ap mal pase. Ou bezwen m nan moman. Kòman m ap mal pase a? Kòman, sa w ap di konsa ou menm nan? Kisa k fèt? Sa k di m ap mal pase? Ah cheri, ou pa wè m? Ou gen bezwen m, ou gen bezwen m. Ou wè mwen menm, ou wè mwen, m toujou ap byen pase wi cheri. Ou serye? Ann pa fè diskisyon, ann pa nan pale fò. Ban m di w, poukisa w fè sa? Kisa m fè? Ann ale di m, ann ale kisa m fè? Ou pa imajine w? Kòman prezans ou manke m tèlman m t anvi wè w. Malgre m ap kraze telefòn ou. M byen, m konn sa k fò sa. Sa k fò sa. Moun nan fè mal, li pa t sipoze ba w sa a. Sa, ti sa. Ah cheri, pa fè sa. Se li k fè w ap depale konsa wi. Pa fè sa cheri. Ok, anfèt, di m non. Nan moman, m konnen w bezwen m nan moman w ap mal pase. Sa k jere menm? Depi tout tan dat m pa wè w yo. Epi tou fò m pale a Djanou wi. Fò m pale a Djanou, m fè l konprann sa k ap pase yo la, m pa okouran de yo. Paske si m pa pale avè l la, l ap gon lòt ide wi. E si li fè lòt ide a, l ap nòmal. L ap nòmal wi. Paske li gen tout prèv tanjib nan men l. Antouka fò m pale avè l dènye lè yo la wi. Si se kòb ou bezwen, mwen menm m pa genyen. Kòman kòb la bon? E kòb, e mwen ki ta ba w kòb cheri. Mwen pou ta ba w kòb. Ou konprann? Ap di kòb m bezwen. Pale, pale non. Pa di sa cheri. Ban m di w non. E kòm m santi ou on jan ap pale bagay ke m pa t menm swete ou te ka pale sa yo, ban m di w, e m panse ke ou pral ale, mwen m t ap envite w nan yon andwa demen si Dye vle, m pa konn si sa ap posib, pou n te ka wè jis pou n pale plis. Paske m pa renmen jan w ap pale a la, ou trè eksitan la. Di m non. Ki kote andwa sa ye? Paske nou ta pral nan vilaj la, fè ti mache, bagay, fè ti chita. Nou te ka pale plis. Paske m bezwen pou tansyon w ta bese pou n pale, sa ke n gen pou n pale yo. Sèlman oke, ou konnen m pa gen bèl lè avè w. Oh bon, mwen m pap janm pa gen bèl lè avè w non mwen. Sèlman atansyon, pa gen pwoblèm, m ap vini. Sèlman atansyon, w ap devan, m ap dèyè. Oubyen m devan, ou dèyè. Pa gen pwoblèm non. Tande sa m di w la? M konte sou ou wi. Mafya. M ap tann ou cheri. Oke. Bon, m kite yon mesaj pou li paske mwen m ba l 2 apèl, li pa resevwa l. M kite yon mesaj pou li pito. Fadlen, m ba w 2 apèl ou pa resevwa, sa k pase, sa w fè la? M tou pre bò lakay ou a, rive kote m non silvouplè paske m anvi wè w anpil. Fè sa pou mwen. Yo, Christy, m pa ka konprann ou, Christy. M pa ka konprann ou menm. Oh! Ey, sa w gen w ap kraze telefòn mwen konsa, kite. Sa vle di m pa ka rele w kounya? Lè m mete tande m pa ka tande w kounya, m pa ka tèks ou kounya? Di m non. Oh. Bèl chanjman, sa w gen yon bèl konsa menm. Ou konn, ou di se pou. M pa nan bay, ap ba ou la, ap grab ou. Epi tou, sa w gen w ap kraze telefòn mwen konsa tou? M anvi tande w, m anvi wè w. M anvi tande m, sa m ye pou ou? Ou se nonm mwen. M se, ey, avan yon pa respè, yo. E paske w ki tale, sa k fè m pa fè w peye l. Sa ki la? Devan demwazèl la vin di m papi, papi m ye. Oh, ya papi m ye? Fiti. Pa fè m bagay sa non, pa fè m, oh. Kisa m nan fè la? Kisa w fè? Ou pa konnen m renmen w? Èske w pa konn sa? Ou wè m yon sèl jou. Pa bezwen konnen sa w ap di m nan. Ok, sa w vle menm? Sa w vle menm? M vle viv ansanm avè w. M vle viv ansanm avè w? Ou vle viv ansanm avè w? E lè m fin ansanm avè w la? Ok, kiyès ki ba w misyon sa? Kòman misyon? Jan w te jwenn mwen sou wout la la, e bon misyon li ye? Non. Demwazèl, wè, di sa w bezwen tande. M di w sa, m di w sa deja, m mete w alèz deja. Konn mari w ap viv? Mari mari. Se k ban m mari m. Mwen pral mari w? Ban m pase men nan je pou ou tande. Ban m santi w ap dòmi. Men l ap fè m ri. M serye men. Men mwen wi. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou? M anfòm wi. Yon ti enfòmasyon m bezwen nan men w la. Enfòmasyon de kisa menm? M konnen ou menm a Djanou, nou se de bon besti. M toujou wè nou ansanm, e ou konn al lakay la, m wè ou menm a Djanou nou byen anpil. E sa k pase? M wè Djanou mennen yon jenn ti bway lakay la, e li kòmanse ap bay pwoblèm lòt bò a. Nèg sa se maten, midi e swa se manje bafle nan kay la. A vle di pran rad moun soti pou y al fè kò li. M pa konn kot Djanou sot avè l. Men m poze tèt mwen kesyon, m di, piske w se pi bon zanmi Djanou, m panse ke ou te ka okouran de ti gason sa a Djanou mennen lakay la. Èske w ka ban mwen plis esplikasyon de sa? Ebyen m pa wè de kiyès w ap pale a non. Bon besti Djanou pa wè de kiyès. On ti patnè ki te mete on gwo mal tonton bone nan tèt li. Epi on ti bout. Ah malandren sa a? Ok m wè kiyès wi. Se li menm. Ou pa t okouran de bagay sa? Djanou al avè l lakay la, nèg sa se pran ti rad m genyen, se mete, manje maten midi e swa, epi fè kò li, frechè sou frechè, dup sou dup. Oh! E gwo bagay wi la. Yo, ban m di w, ou se yon bèl timoun. Ou pa konn gade w nan glas jan yo konn ap di l la? Yo, oh mwen, tann yon nèg koze avè w. E ou menm? Tann yon nèg koze avè w, e sa m di w? E ou menm? Bon m gen youn nan men m, epi? E mwen ki t ap koze avè w? Pa bezwen koze avè m, depi m pale ansanm avè w, tout bagay. Ya, tchwè, lè depi m pale avè m. M pa ka konprann jèn fi de nos jours non mesye. Yo, ou pa santi w mete m nan gwo pwoblèm? A ki moun? Nan zon mete m wi. A ki moun? A ki moun? Grenn je w pa t kale lè w wè demwazèl la te vin kote ou, jan w te pale, ou wè l te byen pale, li te byen aji ou menm. Ou bezwen konnen. Sa k di w li renmen w? Sa k di li renmen m? Wi. Sa k di demwazèl la renmen w? E ou? Mwen renmen w. M ap fou pou ou. W ap fou pou mwen? Mèsi. Antouka, poze w tande. Poze w, e sa m te pase di w. Ban m lanmou dòy. Toutan m pa jwenn sa m bezwen an, m lanmou. Kisa w bezwen? Pou w ansanm avè m, pou w vin nonm mwen. Yo, bon, m santi m ka fè yon mèvèy sou ou la. An wè l ale, m ap gen w kanmenm. M ap fè tout sa k posib pou m gen w. Ben, kounye a se yo m ap tann, ou pa t okouran de sa oubyen ou pa konnen kote Djanou soti avè li? Bon, m te konn wè l nan lari a vre wi. Men m pa t asepte pou Djanou te pran li. Bon, An pasan, li pa malandren non, jou panse a. E vre? Wi. Sa k fè w gentan di sa? Bon, lè l t ap vini lakay la, m wè kòman Djanou te pran l, nèg la te vini tou sal, on zèl sandal nan pye l, on ti bout chòt, on gwo bone nan tèt li. Kounye a w gentan konnen l pa malandren? Wi. Li pa moun ou panse a. Li pa malandren. Anben. Antoulèka, se sa m te bezwen konnen. M te bezwen konnen piske se bon besti Djanou. Djanou vin avè yon moun nan kay la. M ta bezwen konnen èske ou te okouran de sa k t ap planifye a? Bon, piske w konnen. Enben, oke. Men m pa rete non. Se pou sa sèlman? Wi, se sa sèlman. E aprè sa, e pwoblèm sèlman m wè l ap bay nan kay la. M te bezwen konnen plis ki orijin nèg sa. A, enben oke. M a pale a Djanou. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Se Alò ti nèg ki vin nan kay sa ki bay pwoblèm mesye se Fadley. A mesye la. Men mwen demwazèl, ou konn peyi an pa bon. Eskize m wi. On enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. Ki enfòmasyon li la? E pa ou k rete kay Fadley an? Kwa? Retounen di sa w di ankò? Ou tande demwazèl. Paske m pa tande sa w di an wi. Èske se pa ou k rete kay Fadley an? Kay Fadley? Wi. De ki Fadley w ap pale m la? Wi ou non? Reponn. Dekri l pou mwen. Talè. Ou te bezwen l? A wi, m te bezwen l. Lakay li m ta prale la paske m ap pede rele l, kite mesaj pou li, li pa pikòp. Yo di w m rete kay Fadley? Wi. Ok. Eskize m wi. Si ke w vin mande pou li, se ke zanmi w oubyen? Zanmi w? Non, se mennaj Fadley.